Plizyè milye imigran ayisyen ki twouve yo bloke nan zòn Tapachula. Majorite nan yo la y ap tann yon desizyon de komisyon meksikèn ki la pou l kapab ede refijye yo. Anpil nan yo lwe kay nan vil ki rele Tapachula. Devan sitiyasyon sa, sekirite ansanm avèk trankilite abitan ki twouve yo nan zòn sa ki rele Tapachula vyole plizyè fwa. Paske migran ki twouve yo nan zòn sa pa respekte nòm yo etabli pou moun kapab viv ansanm yonn ak lòt. Nan diferan pati ki genyen nan popilasyon an, pou yo menm, enkonfòmite sa kòmanse apati de moman lè yo kòmanse eksplike yo ke konpòteman yo pa bon, yo reponn de manyè agresiv. Yo jwenn yonn nan ka konsa ki te repete nan zòn ki rele Los Coquitos. Zòn sa ki twouve l nan sid vil sa ki rele Tapachula. Komite katye a te mete tèt yo ansanm pou yo te kapab denonse ke depi lè Ayisyen yo rive nan zòn sa, li kòmanse genyen pwoblèm ki ap parèt. Se yonn nan vwazinaj sa yo ki te twouve yo nan zòn sa ki te anrejistre yon videyo epi pibliye l sou rezo sosyo yo moutre yon Ayisyen k ap eseye grenpe pou l kapab rantre lakay moun. Yo vyole entimite moun nan lè yo fè yon jan de aksyon konsa, yo rantre nan 5 mèt 50 li. Anplis de sa, yo kòmanse lwe kay nan zòn nan, epi pou anpil sikonstans ke yo pa rive konnen e idantifye, yo twouve kay sa yo vid. Moun yo fè yon apèl a otorite ki genyen nan zòn sa, pou yo kapab aplike lalwa kontre moun sa yo menm jan ke yo fè l lè yon Meksiken fè yon bagay. Yonn nan moun ki reprezante komite katye ki genyen nan zòn nan, li te fè deklarasyon sa a. Plas ki genyen nan zòn sa a, Meksiken ki rete nan zòn sa prèske pa ka itilize yo ankò. Migran ayisyen ki twouve yo nan zòn sa a akapare tout espas sa yo pou yo menm. Nan zòn sa yo chita pou ke yo kapab bwè bwason alkolize, yo itilize la pou yo ka pran swen timoun yo, e anpil nan yo menm itilize plas sa yo pou yo ka komèt ak seksyèl. San ke yo pa menm pran an kont moun ki vin nan zòn nan ansanm avèk timoun yo pou ke yo kapab jwe sou plas sa yo. N ap lanse apèl sa pou tout otorite ki genyen nan peyi a. Li genyen kèk dezakò ki kòmanse nan zòn nan depi lè Ayisyen yo rive. Nou pa genyen pwoblèm ansanm avèk arive Ayisyen yo nan zòn nan kote nou ye a, paske nou menm se pa rasis ke nou ye. Sa pou ke yo kapab konnen, yo menm yo gen dwa, men yo menm tou yo gen obligasyon pou ke yo kapab respekte kèk bagay. Yo soti nan kay yo, yo vin ranpli plas yo. Plas yo yon andwa ke nou kite trè pwòp. Men kounye a ou kapab rann kont kijan ke la ranpli ansanm avèk anpil boutèy, e fatra gaye nan tout zòn nan. Lè yo vini yo pa depoze fatra a kote yo dwe depoze l, men yo voye l nenpòt kote. Pwoblèm nan sa l ye, si yo menm yo genyen dwa e osi yo gen obligasyon tou. Nou fè apèl sa a avèk tout otorite yo pou yo kapab koute vwa nou. Se pa sèl nan zòn sa kote nou ye a, men nan plizyè katye nan zòn kote yo ye li genyen pwoblèm. Abitan ki genyen nan zòn nan kòmanse santi sitiyasyon an ensipòtab, yo avèti otorite yo, otorite yo kòmanse di yo pa ka fè anyen paske yo pa vle al pran yon desizyon kont Ayisyen yo pou yo ta di yo vyole dwa imen. Pou yo menm, komite vwazin ki twouve yo nan zòn ki rele Los Coquitos, yo mande otorite migratwa yo, tankou Comar, ansanm avèk lapolis, pou ke yo kapab fè moun sa yo respekte limit yo. Depi ke yo rive nan zòn nan, sèl bagay ke yo fè se okazyone plis pwoblèm. Men yo fè anpil bri, yo goumen, yo bwè anpil alkòl, yo vòlè nan zòn nan, yo rantre nan kay yo, yo vòlè bagay moun. E pou fatra a menm, si ou mache nan tout zòn sa la, w ap wè se yon poubèl li vin ye. Yo pa respekte anyen, yo lage fatra isit, fatra lòtbò. Silvouplè, n ap fè apèl sa a otorite yo, silvouplè, fini avè sa. Ankò, nou pa ka viv ansanm avèk trankilite nou nan zòn nan ankò. Sa pa vle di nou pa kontan paske w twouve w nan zòn nan, men ou genyen dwa tou pou kapab fè tout bagay yo byen. Moun ki twouve yo nan zòn nan di ke li difisil pou ke w ta va jwenn yon dyalòg ansanm avèk yo, paske depi w adrese yo, yo toujou prè pou yo kapab reponn ou de manyè trè agresiv. E enkli nan sa, yo te tante pou yo te kapab frape yon fi ki te genyen nan zòn nan. N ap mande yo pou yo pa voye fatra nan yon plas piblik. Anplis de sa, depi lè yo rive nan zòn nan, li kòmanse gen kote ki vann bwason alkolize ki ap louvri de manyè ilegal. E zòn sa li kòmanse ap devni yon anachi, yon zòn kote lalwa pa respekte. Paske li pa egziste lwa ke ou kapab aplike sou yon migran. Li gen kèk ka ke nou jwenn ke yo t ap tante pou yo kapab rantre lakay moun. E li gen kèk ka kote yo rantre nan kay al fè timoun yo kriye, sa lapolis p ap konprann li, lè w eksplike yo sa, yo di yo pa ka fè anyen ansanm avèk migran yo. Wi yo gen dwa, men yo menm yo gen kèk obligasyon tou. Sa ke nou vle yo konnen ke nou gen ase nan zòn nan, nou gentan wè twòp. Pwoblèm nan non sèlman ke yo pa respekte orè, men li konn nan 10 è nan aswè ou twouve yo sou plas la y ap bwè. Nou fè yon apèl pou yo kapab vin verifye kesyon alkòl la tou. Zòn sa se yon zòn ki trè piti pou ke l kapab twouve l ansanm avèk tout bwason alkolize sa yo. Ou kapab wè nan moman sa a yo fè yo kado espas sa a pou yo kapab fè yon kote pou yo vann bwason alkolize. Ki pral twouve l nan espas ki sa k ta dwe nan espas sa, se yon lekòl ki ta dwe ladan l. Ebyen m ap mande ki kote n ap rive ansanm avèk tout bagay sa yo. Zòn sa ki rele Los Coquitos, zòn sa se yon zòn ki fenk kreye, anpil moun konnen l paske li se yon zòn ki trè trankil. Men tout bagay kòmanse anpire depi lè Ayisyen mete pye yo nan zòn nan. E osi se sèlman yo menm ki pa respekte mezi sanitè ki bay nan zòn nan. Lè yo soti nan lari y ap itilize transpò yo, yo pa mete kach nen nan figi yo. Anplis de sa yo twouve yo ap fè eksè koulye a nan kèk zòn ki piblik e zòn nan vin tounen yon zòn danjre kounye a lè l kòmanse fè nwa. Chak fwa ke nou eseye apwoche yo, yo tout mete ansanm pou ke yo kapab vin monte sou nou. E sa vin fè nou pè pale ansanm avèk yo kounye a pou yo tout pa vini sou nou. Li genyen plizyè dezakò, lè yo vini leswa sou plas la, yo vin fè bezwen yo, se bagay nou gentan bouke ansanm avèk yo nan zòn nan. N ap lanse yon apèl pou ke nou menm nou konpòte nou yon fason pou ke nou kapab pran swen fanmiy nou, kapab pwoteje abitan ki genyen nan zòn nan. Men yo menm yo pa konprann bagay konsa. Yo menm yo pa janm itilize sa k rele mas pou vizaj yo. Kèk fwa, chofè yo pale ansanm avèk yo, di yo sa, men yo menm yo pa konprann bagay konsa. Tout sa yo se pwoblèm ke n ap sibi nan zòn nan ansanm avèk yo. Yo fè konnen otorite ki twouve yo nan zòn sa a ta dwe jwe zèl kat pa yo nan jwèt sa. Paske yo menm yo deklare se pa diskriminasyon ke y ap fè paske moun yo se imigran ke yo ye. Men yo deklare tou ke moun sa yo pa respekte okenn lwa antanke moun ki vin mande refij nan zòn nan. Se sa k fè yo mete vwa yo ansanm pou ke yo kapab fè otorite yo tande yo. Gen yon sitiyasyon k ap evolye nan lakou Tapachula, kote ke gen anpil Ayisyen. E kijan sa ye, nou konnen kòman Ayisyen ap kite Chili, ap kite Brezil pou yo antre nan peyi Etazini. Anpil pwoblèm k ap travèse la nan moman la e nan lakou Tapachula. E Tapachula ki twouve l li menm nan Chiapas, se kote ke tout imigran yo rive, paske Tapachula, Chiapas, se fwontyè avèk Gwatemala. Se la tout Ayisyen yo, lè yo rive, se la pou y al mande refij yo. Men, vin gen yon pwoblèm ki vin agrave sitiyasyon la, ki vin mete Ayisyen nan pil pwoblèm, paske nou konnen, yo toujou di ke si ou menm ou se Ayisyen, nenpòt Ayisyen ki fè yon bagay, li reprezante tout Ayisyen. Se ke si toutfwa yo di yon grenn Ayisyen vòlè, sa vle di ke nan yon peyi etranje, se tout Ayisyen yo mete nan menm panye. Gen yon sitiyasyon k ap evolye nan Tapachula, kote ke Ayisyen yo, yo pa respekte règ, yo pa respekte lalwa, yo pa respekte anyen, paske yo rive nan peyi an, kote ke yo rive an, yo fonksyone, eskize m ekspresyon, yo fonksyone tankou bèt, yo pa fonksyone tankou moun. Paske mwen menm mwen di finalman, kilè nou menm n ap pran konsyans antanke imen, nou pa reyaji tankou imen, nou reyaji tankou bèt. Paske, men kounye a la, m ka di w, nou nan yon sitiyasyon kote ke Meksiken an li menm, li kòmanse kòmsi santi li alta. Lè yo di w yo alta avèk yon moun, se kòmsi yo about, kòmsi yo santi yo pa kapab ankò. Ayisyen yo rive Tapachula, sa yo fè, gen plas piblik, y ap fè bri, y ap bwè kleren, y ap jete fatra sou plas lan, epitou, plas la gen yon lè kòmsi pou l fèmen, yo menm, yo pa respekte sa, yo rete nenpòt 1 è, 2 zè di maten, yo rete sou plas lan, yo rete nan pak lan, y ap fè dezòd, y ap fè sèks, y ap fè tou e de tou. E nòmalman, gen moun ki vin sou pak la pou yo fè ti pase yo, kòmsi pase yo a se lè y ap fè ti pwomnad yo. Y ap fè ti pwomnad yo a timoun yo, pafwa yo vin fè pwomnad avèk chyen yo. E Ayisyen yo menm, depi labrenn mare, yo kòmanse fè dezòd, yo kòmanse fè sèks, bwè kleren, e chante byen fò sou pak lan. Finalman, Meksiken sa yo, yo menm yo deklare byen, se pa yon sistèm rasis y ap devlope lakay yo, non. Se paske yo santi ke yo menm yo vin pa an sekirite avèk Ayisyen sa yo. Ayisyen fè pale de yo tout kote yo pase. Yo pa janm fè pale de yo de byen. Meksik se yon peyi m ka di ke li menm li bay anpil, e pa sèlman Ayisyen, li bay tout lòt nasyon yo opòtinite. Tout nasyon ki bezwen kòmsi antre Etazini, sa l fè, lè w antre Meksik, premye bagay li fè, li akeyi w. Meksik pa voye moun tounen konsa. Tou dènyèman la te gen yon afè yo voye dè santèn Ayisyen tounen Ayiti. Lè m ap tande kòmsi se Ayisyen, m di non, m di enposib, paske mwen menm, m fè plis de 6 an ap viv Meksik. Mwen pa janm viv yon sitiyasyon kote ke kòmsi pou imigrasyon ta menm kòmsi, bon, menm yon polisye, si yon polisye wè w e salye l ap salye w kòrèkteman. Finalman, pou Ayisyen rive lòtbò a, pou yo fè imigrasyon ap fè lachas, pa gen lòt nasyon ki leve pwoblèm lòtbò a ke Ayisyen. Tout moun ou tande k ap pale, yo pale mal de Ayisyen. Moun yo fè moun wont pou yo di ke yo se Ayisyen. Paske mwen menm m te nan yon staff, mwen menm kote m te abite Meksik, te gen anpil, te gen, bon, lè m di anpil Ayisyen, se ke nou te ka konte sou dwèt nou konbyen Ayisyen te genyen nan espas sa, paske e pa tout Ayisyen ki ka viv nan kote sa, paske nòmalman, si ou menm ou se yon Ayisyen, ou salòp, epi tou ou pa renmen travay, ou pa renmen kòmsi, ou pa renmen fonksyone, se sou e dèyè vòlò w vini, finalman ou pap ka viv nan vil kote ke mwen menm mwen t ap viv Meksik. Paske zòn sa yo se zòn kote ke yo respekte moun, nou menm nou kite yon kouvèti kòmsi tout moun respekte chak grenn Ayisyen yo wè, yo respekte nou, paske nou menm nou fè valè Ayisyen kote nou te ye an. Bon, nou menm tou, e pa moun kòmsi k ap chache pase sou fwontyè, se moun kòmsi nou menm se viv nou, e viv n al viv, e viv n ap viv lòtbò a. Se e viv n ap viv, n ap fonksyone nan peyi a, n ap peye taks nan peyi a, n ap fè anpil bagay nan peyi a, n ap travay, moun ba nou respè nan travay, moun ba nou respè tout kote nou ye. Tout moun bezwen, tout Meksiken bezwen fonksyone avèk nou, paske nou menm nou fè valè Ayisyen. Men Ayisyen sa yo, yo menm, yo rive Tapachula, yo kòmanse ap sote mi kay moun, y ap vòlè rad kay moun, y ap vòlè tenis moun. Finalman, depi yon Meksiken pale avè yo, ki di yo konsa, e pou yo aranje yo, oubyen pou yo konfòme yo, yo tou prèt pou yo mete men nan lestomak Meksiken an, kòmkwa sa vle di yo pa pè moun. Y ap viv tankou bèt, yo pa respekte moun, yo menm yo toujou di ke se pè yo pa pè moun. Yo pa respekte lalwa, yo pa respekte anyen. Finalman, ki te Komal pran yon desizyon pou l di l p ap ba yo refijye ankò, li di ke pou l retire Ayisyen nan pwogram nan, ou pral tande Meksik se yon peyi rasis, Meksik se yon pwoblèm. Franchman, nou bay degou nou menm Ayisyen. Gen anpil ki respekte tèt yo, gen anpil ladan yo m konnen k al Tapachula, yo met ti kò yo nan yon kwen pou jis yo jwenn ti papye yo a pou retire kò yo. Gen anpil m konnen ki respekte tèt yo. Men konsa tou, gen anpil tou, yo menm, yo gon sèl bagay kòmsi menm mès yo te genyen Ayiti an, mache vòlè, tiye moun, fè yon bann dega, epi tou mache fè pete chawa. Se menm sistèm sa a yo toujou kenbe, yo pa met nan tèt yo si se yon opòtinite y ap chache, yo tou, depi yo rive yon kote, yo pran pòz yo ouvè kò yo, Ayisyen pran pòz se yo menm ki pi eklere ke tout nasyon. Depi yo rive yon kote, yo pran pòz yo eklere. Y ap pale espanyòl tèt anba. Y ap joure moun. Menm bis yo moute, yo di yo pou yo mete kòmsi kouveboka, pou yo mete kach ne, bagay sa yo, pou yo kouvri bouch yo, pou yo ka pwoteje lòt moun. Yo menm, se sou batay yo ye, sa vle di, yo p ap pran nan kowona, yo p ap sesi, yo p ap sela. Franchman, Ayisyen, nou bay degou nou menm. Mwen menm, lè m ap gade videyo Meksiken ap pale de Ayisyen nan kad mal, franchman, mwen te nan yon staff Meksik, nou tout gen respè. Yo toujou ap poze nou kesyon, poukisa nou fè 1 an, nou fè 2 zan, 3 zan, 4 an, 5 an, 6 an ap viv Meksik san ke kòmsi, men Etazini tou kote nou an, poukisa nou menm nou pa ale, poukisa nou pa pran fwontyè. Dèfwa yo poze nou ti kesyon pou jan nou konfòme nou, yo pa ka vin dirèk sou nou pou yo poze nou kesyon an, pou yo di nou, men yo toujou ap pran ti kesyon an sou kote pou yo di nou poukisa nou la toujou. Nou bay anpil Ayisyen, paske si se pou jenerasyon pa m lan, Ayisyen t ap tankou wa nan peyi Meksik. Paske nou menm, nou fonksyone byen, nou bay Ayisyen tout respè yo. Men finalman la, tout vwazinaj yo, yo oblije mete ansanm nan zòn Tapachula, kote ke yo pral mete yon tèt ansanm la, yo pral di ke yo p ap afème Ayisyen kay. Y ap afème tout lòt nasyon kay, men depi se Ayisyen ki travèse vin sou fwontyè yo a yo menm, antre Gwatemala e Chiapas, yo pral pran yon mezi la kote ke yo pa pral, yo pral pa anfème Ayisyen kay ankò paske yo di ke yo gen timoun y ap leve, Ayisyen yo ap fonksyone mal, y ap fè sèks sou plas, y ap bwè alkòl sou plas, y ap chante byen fò 2 zè, 3 zè di maten. Moun yo oblije kontakte tout otorite yo, imigrasyon, e polis federal, yo kontakte tout moun sa yo, kounye yo oblije ap pote plent pou Ayisyen kounye a la. Apre 2, 3 jou, ou pral wè lapolis pral leve nan kò Ayisyen, imigrasyon pral leve nan kò Ayisyen, yo pral pran inosan nan plas koupab yo. Yo pral kòmanse ap pimpe yo Ayiti, sa w pral tande a la, yo pral di w ke Meksik kounye a la kòmanse antre nan rasis, Meksik pa respekte Ayisyen, Meksik rayi Ayisyen, se sa yo pral di. Mwen gen 2 zane m t ap viv Meksik, m pa janm viv yon moman rasis paske rezon an, nou te toujou fè afè nou jan pou nou fè l. Paske yo gen dwa wè nou, depi yo wè e nwa nou ye, nou menm nou konn sou plaj yo la, se foto y ap kouri vin fè avèk nou, paske rezon an yo toujou renmen wè nou, yo renmen wè cheve nou, men finalman nou pèdi tout valè sa yo antanke Ayisyen. Nou konn sou pak, nou konn sou nenpòt kote a la nan plas nan sant kòmèsyal n ap pase, timoun ap kouri di manman yo èske yo ka fè foto pou yo, y ap mande nou silvouplè nou ka fè foto avè w, nou ka fè si, poukisa? Paske nòmal chak grenn Ayisyen ki te lotbò a, chak grenn nwa ki te nan peyi sa, se te yon atis nou te ye. Ayisyen vin fè nou pèdi valè sa yo kounye a la. Franchman, m pa konn sa m ta di ankò. Nou pèdi valè nou. Nou fin kraze peyi pa nou, nou fin kraze peyi a, nou fè sa nou vle avè l. Nou menm ankò kòmsi k ap rele peyi pa bon, peyi pa bay opòtinite, pa sesi, pa sela, n ap kouri kite l. Pandansetan nou vini pou n kraze yon lòt k ap eseye fonksyone li menm. Nou bay degou nou menm Ayisyen. M fè videyo sa se paske m santi sitiyasyon depase m mwen menm. Lè m ap tande nouvèl sa yo, lè m ap pran jounal yo, lè zanmi ap di m sa m tande la bagay sa yo, pou dat kòmsi ou menm ou isit, pou dat kòmsi ou gen pil moun yo, pil Ayisyen m rekonèt, m pa janm kòmsi jwenn move nòt de nou. Sa m ap tande kounye a la, franchman m santi bagay la depase m, mwen di non finalman, fò m fè yon videyo pou m fè, pou m manyen antre nan santiman nou antanke bèt. Enposib. Si m di sa, eskize m, eskize m e fanatik yo, si m di sa, se paske mwen menm mwen santi ke nou menm, si yo pa pale avèk nou sevè, depi yo pa pran mezi fòmèl avèk nou, nou p ap pran, nou p ap pran responsabilite nou. Antanke moun, yon dirijan ayisyen ki t ap pale, ki te di, kilè nou menm n ap moun, kilè n ap konsyan ke se moun nou ye, antanke Ayisyen, kilè n ap konsyan ke nou menm nou fè pati, nou fè pati mond lan antanke imen, kilè n ap konsyan? Men imajine w gad yon sitiyasyon kòmsi ou oblije vin met tout lòt Ayisyen k ap viv byen, k ap viv onèt, k ap viv, k ap viv, k ap fè efò, k ap achte ti kay yo, k ap achte machin yo, k ap fè yon seri de bagay k ap fonksyone byen nan yon peyi. Imajine w, ou wè nan ki sitiyasyon kòmsi w ap mete lòt yo yo menm. Lè yo rive nan travay yo, pou yo pa ba yo valè, pou yo di, a, e pou moun nan di, a, mwen m se Ayisyen, epi tou, a, Ayisyen, pou y ap di sa. Nou oblije kòmsi nou oblije rive nan yon sitiyasyon kote ke n ap fè tout lòt nasyon ap pa pè pou yo di yo menm yo se, yo se, yo se tèl nasyon, yo se tèl nasyon. Men kou yo rive sou Ayisyen, Ayisyen oblije, oblije ap di konsa li menm li soti nan ti Antiy, li soti nan yon seri de bagay. Se pa fòt yo, paske dèfwa, se paske sitiyasyon depase yo. Paske il sifi ke yo, yo di yo se Ayisyen, gen opòtinite yo genyen, yo pèdi opòtinite a, poutèt yo jis di ke yo se Ayisyen, se tou. Non, m santi m fache franchman. Antoulèka, mwen menm, m fè videyo sa a, e m konnen anpil nan nou menm nou p ap renmen jan m pale a, men zafè nou, paske tout sa k p ap renmen jan m pale a, se paske e menm bagay la nou ye. Men m konnen gen anpil nan nou tou k ap renmen videyo sa a, e m mande nou pou nou pataje videyo a pou l rive jwenn yo kote yo ye a, Tapachula, kote ke y ap fè moun pale ayisyen mal la, pou rive jwenn yo, pou yo fè yo konnen ke pou yo sispann kite bèt. Fòk yo viv tankou moun on fwa nan vi yo. Bonswa.